Hello guys, welcome back to our channel, Shady and Shadlina. N ap di tout moun bonjou e ke nou vrèman kontan retounen sou channel nou an jodi an. Si w wè m pa tèlman gade w nan je, pa fòt mwen, se yon highway m ye la. So, yè swa nou pral wè videyo sa a, ki ap suiv videyo sa a ke nou fè an. Yè swa nou te al enjoy nou pandan ke nou t ap fete 3 zan maryaj nou. Men avan tou nou vle ekskize nou devan tout fan nou yo, tout moun k ap tann nou yo, tout moun ki di nou pa vrèman lage videyo, yeah, sa rive, but se tan an ki manke nou. But gloire soit rendue à Dieu, yè swa nou te fè yon ti sòti, ok, nou t al enjoy 3 zan maryaj nou. But maten an, avan n lage videyo sa, nou vle ekskize nou oprè de fanatik nou yo, oprè de moun k ap swiv nou yo, pou tout tan ke nou pa t janm lage yo. Nou espere ke n ap fè mye e n ap lage plis videyo, plis souvan tou, ok? So, di m kòman nou ye, nou anfòm? Yes guys, jan mari m sot di, se pa fòt nou. Si w wè nou pa lage videyo, se pa fòt nou guys. Nou konnen ke mwen te ansent. But, atout mwen te ansent, mwen te konn toujou lage videyo pou nou. But nou konnen paran ayisyen. So yo te vin pa t aksepte pandan ke mwen ansent lan pou mwen ap fè videyo. Yes guys, jan m t ap di an, nou konnen kijan paran ayisyen ye, so m te vin, lè m te vin ansent, m te kòmanse fè videyo pou nou. Aprè sa, vin pa t ka fè videyo ankò, epi tou, lè m te ansent la, m pa t pote m trè byen tou guys. M gen dwa wè jodi an, m pa santi m byen. Demen, m gen dwa fè yon semèn, 2 semèn, m pa santi m. Brèf, aprè sa, lè m fin akouche, m te fè yon ti videyo, e pa vre guys, m te fè yon ti videyo tou piti, lè akouchman, but, I don't know, m pa konn si se doulè a ki te tèlman di pou mwen, le mesye t ap kriye, li pa t kapab fin fè videyo an. Si nou vle mwen lage ti bout videyo sa pou nou, n a di mwen nan kòmantè, nan seksyon kòmantè a anba, si mwen mèt pataje ti bout videyo sa ansanm avèk nou. E m te fè ti lòt ti videyo pou nou. Si nou vle mwen lage yo, m ka toujou lage yo pou nou guys. Aprè sa, lè mwen te fin akouche, nou konnen guys mwen nan kolèj. So, mwen te vin tounen back lekòl sou, yeah, m akouche avril. Non, m akouche avril, avril, me. Yeah, m vin tounen sou lekòl, m ka di ke mwen tounen lekòl sou 1 mwa edmi, 2 mwa, yeah. M tounen lekòl back. So, sa te vin rann ke m pa t vin tèlman gen tan, guys, pou m ap okipe bebe, lekòl. Yeah, li pa t fasil pou mwen, pou m ta fè videyo, e ou konn bebe piti. Nou konprann, guys, so, e sa k fè ke nou pa t tèlman wè m sou chanèl la. But, kounye a, m espere ke w ap wè nou pi souvan. Nou pa pwomèt n ap lage chak jou, men nou p ap lage w konsa. Nan yon semèn, n ap try pou nou wè si n ap ba w yon videyo oubyen yon de videyo, guys. Ok? Paske m konnen gen anpil moun k ap ekri m, k ap fè ke yo pa t wè nou. Lè fini apre akouchman, mwen malad, guys. M pa t santi mwen byen pou jis kounye a ke n ap wè ke vwa m pa tèlman bon. Se depi lè m fin akouche an konsa, guys, mwen gen yon rim ki pa janm ka fini sou mwen. M al kay doktè, yo pa wè kòmsi anyen ki ban mwen rim sa ki tout tan k ap koule an. Guys, lè rim sa rete gen lè li ban m tèt fè mal, guys. Li ban m tèt fè mal. Li fè m pa kapab. Ok, guys, so, epi tou, mwen te just vle focus sou lekòl lan pou mwen te wè si mwen te ka achive fini avèk associate degree mwen. E sa fè ke tou mwen te plis focus sou lekòl la, m te fè yon ti mete YouTube la apa. Gras a Dye, mwen fini avèk associate lan. And now, mwen ap start ansanm avèk bachelor mwen, m ap mande nou lapriyè nou, paske nou konnen lekòl pa fasil, guys. M ap mande nou anpil priyè pou nou ede m. So, sa w ap di moun yo? So, nou vrèman kontan e ke mesye, nou pral lage swit videyo a. M konte ke nou t al enjoy jou ki te fè nou 3 zan maryaj la. Mwen renmen nou anpil, so abòne, like, epi pataje, epi share. sa, m panse ke w ap ban nou anpil fòs. Right? We love you guys. Epi tou, fè sa pou nou. Si w pa sipòte nou tou, guys, nou p ap tèlman ankouraje pou nou lage videyo, guys. So, se nou menm ki pral ba nou fòs avèk kouraj pou nou ka fè plis videyo pou nou tou, guys. Ok? Nou ale, nou love you anpil, anpil. Nan lòt videyo k ap vini an, m konnen gen anpil nan nou ki anvi wè bebe. Nan next videyo k ap vini an, m ap pote bebe pou nou. Ok, guys? Ciao, we love you.